se mwen ki yon senp peyizan n ap atake. Nou pa wont? Jodi an, Maji, moman sa m ap pale avè w la, lè yo t ap pale, yo di, nou ini nou. Epi, nwa ak milat fè libète an. Nwa ak milat, wi. Si w ap pran l nan òd alfabetik, ou te gen dwa di milat e nwa. M pa konn si w konprann non. Tèlman se nwa yo ki te goumen pou fè endepandans lan. Sa vle di, senatè, ou p ap soufri pou okenn, ou p ap fè okenn dewogasyon sou pozisyon w, menm si w konnen l ap aranje Jovenel Moïse, l ap kraze opozisyon an, depi bagay la vin pou di, w ap di l. Ban m pale avè tout moun. Sèl bagay m ap repete l ankò. Si gon bagay ki fèt, m pa te la. Depi yo di m te la, m ap di m pa t la. Oubyen pa lonmen non m menm. Dezyèmman, moun pa rayi m pou pozisyon ke m genyen. Se pa yon pozisyon m gen jodi a. Moïse Jean Charles gen 30 konbyen ane depi n ap fè politik anndan peyi a. Ou pa wè liy m pran? Liy m pran, se sou verite pou l chita wi. M pa konn si w konprann. Sa vle di gon ti pwoblèm edikasyon anndan peyi a. Gon ti pwoblèm edikasyonèl. Se enterè moun ki mennen yo. Se enterè, se souf kout. Mwen, m pa nan souf kout. Sa di si bagay la, li pa bon pou peyi an, ou mèt joure m, depi l pa bon, ou pa wè. W ap rete fidèl a pozisyon w. Mentnan, èske tou sa ou di la. Eleksyon. Zanmi m yo chwazi Privè. Se lakay Privè menm m ye wi. E lè m te chita, gen 9 senatè ki te otou de mwen. Ok? Fò nasyon konnen sa wi. Rika senatè pa m nan te la, Don Kato te la, Lebon te la, e Rika, m di Rika, Nenel Cassy te la, Jean Baptiste Bien-Aimé te la, Pè Anik te la, Beauplan. Beauplan te la, devan yo! M di si n chwazi Privè, lakay Privè menm wi, si n chwazi Privè pou prezidan, men kote nou pral lage peyi an. Mezanmi! Gen de bagay diferan ou di la wi. Ou di sa, e sa ou di ou pa t kont Privè. M di m pa kont Mecène. Ah, pou Mecène, Mecène ou di? Non, m pa kont Mecène mwen menm. Men w te kont Privè. Mwen kont Privè. Ok. Mentnan, èske tou sa ou di la, senatè Jean Charles, se di w ap di a tout moun ki ap kritike w, kòm m ta di w ap fè double jeu, e w ap travay pou Jovenel Moïse, e ke ou menm ou p ap travay pou Jovenel Moïse, menm jan avèk opozisyon an, ou vle pou Jovenel Moïse ale, e, m pa konnen non, kounye a la? Di m yon òganizasyon, yon pati politik ki òganize plis aktivite anndan peyi a kont Jovenel Moïse ke Pitit Desalin. Pa gen yonn. Men poukisa gen lach konsa? Èske m te janm di moun yo kanpe pa manifeste? Alòske, gen moun ki di moun yo, al manifeste a minwi. Gen moun ki di moun yo, tounen lekòl. Èske se mwen ki te janm di sa? Poukisa se lè yo fè yon bagay mal, epi mwen menm, y ap fre m ladan, m di m pa ladan? Menm si yo pandye Moïse Jean Charles, depi bagay la pa gen verite ladan, pa mete m ladan. Konnen ou pa bezwen konte sou mwen. M ap repete l ankò wi. Jodi an, ki sa k pase? Ou wè m te di gen 5 bagay ki pral rive si yo chwazi Mecène. Ou pa wè entènasyonal la fikse pozisyon l klè? Ou pa wè Jovenel Moïse vin pi awogan? Ou pa wè jodi an Jovenel Moïse ap livre peyi an? Ou pa tande l bay 8600 kawo tè? Ou pa wè bagay sa yo? Èske yo pa rive vre? Sa vle di kisa? Mwen menm Moïse Jean Charles, pa atake m pou pozisyon m, paske pozisyon m toujou chita sou verite. M ap retounen sou kesyon an ankò, senatè. Moïse Jean Charles pa sou moso gato. M ap ba w posiblite pou reponn kesyon an klè, paske lè m poze w kesyon an, ou reponn yon lòt fason. Moïse Jean Charles p ap travay an sekrè pou Jovenel Moïse. Non, m pa menm bezwen reponn kesyon sa a. Ou konn poukisa m pa bezwen reponn li? On moun pa te ka oze di sa tou. Yo di sa wi. Non. Byen si yo di sa. Non, ban m ba w rezon. Di m ki moun ki sa. Ou wè ki, m ap pale w ki kategori moun ki di sa wi. Oubyen se moun. Gen de politik menm kote ansanm avè w ki di sa. Enben sa m bon m reponn non. Ha! M dakò avè w jodi a. Ou klè. Ou klè avè m wi. Wi, gen de politik ki menm kote ansanm avè w ki di sa wi. Ki moun ki di sa? Pou plizyè rezon. 1, se batay elektoral sou baz avèk sa nou ka aneyanti Moïse Jean Charles. 2, se moun tou ki yo menm twouve yo nan sèkte ke n ap atake yo. Ou sonje lè nou te vini nan atak kont bank yo pou kesyon dola, pou kesyon lavi chè, n ap mache sou yo. Bagay yo koumanse bese nan peyi an, yo voye moun politik atake m. Se sa pou peyi a konnen. Erezman, m t ap pase nan manif lan lòt jou, m konprann popilasyon ayisyèn nan. M te wè ki akèy lè m te sou wout lan, popilasyon te ba nou. Sa vle di kisa? Bagay sa yo, ou ka toujou repete yo, men tou manti pa fon nan politik. Men èske w pa konsyan ke feblès opozisyon an, divizyon, dechirman ki genyen anndan opozisyon an, li favorize ekip an plas la, li ranfòse l e li fè, malgre tout mouvman sa n fè la, nou gen Jovenel Moïse toujou la? Malgre nou. Trè byen. Zanmi nou yo, Moun ki nan opozisyon oubyen peyi a? Delano Roosevelt te di yon bagay. Li di, si n kite Ayisyen yo ini yo, Ayiti ap tounen yon pisans. Men si n divize yo, y ap toujou nan labou. E nou bezwen Ayiti pou n vann pèpè. Nou bezwen Ayiti pou n pran resous natirèl li. Nou bezwen Ayiti pou n sèvi avè l. Jodi a m lanse yon apèl. Moun k ap tande m yo, sitou lidè politik yo, ke m te nan reyinyon avèk yo, sa gen 2 ou 3 semèn, sou kesyon tranzisyon an, m te poze yo kesyon sa wi. M te di, bon, ou wè kouman nou kòken? Bon, m te kwè nou konn ap di m atake m. Ou wè jodi a, e pa nou chita ansanm avè m pou n ap chèche solisyon. Ou wè, nou koken. Ou di yo sa? M di yo sa nan vizaj yo. Epi w di sa ankò isit la? E menm repete sa ankò jodi a. Ou wè, yo pa ka demanti m paske m te di l nan reyinyon. E answit, lè m pale, m pale avèk dè fè. E lè m di bagay yo tou, anpil fwa moun pa dakò avè m. Lidè politik pa dakò avè m. Epi, apre on mwa, 2 mwa, yo di, wouy, Moïse Jean Charles te gen rezon. Pa egzanp, lè m te di si se konsa nou fon chwa, men sa k pral rive. 1, nou pral bay Jovenel Moïse yon fòs. 2, nou pral fè l vin pi awogan. 3, entènasyonal pral tranche. 4, e l pral livre peyi a. Gen ki di, a, monchè Moy, finalman, politik pa gen aza ladan l. Answit, gen de fwa. Ban m di w ti bagay. Ou vle gen rezon oubyen ou vle gen gen koz? E, pa rapò a revandikasyon w genyen. Paske la, ou kapab gen rezon, men nou pa avanse okenn kote. Non, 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 non. Paske, an prensip, kisa ki te objektif ou? Li te menm, ou te gen menm objektif avèk opozisyon an pou Jovenel Moïse ale, e 7 fevriye 2021. Il se trouve que Jovenel Moïse la ankò. Non, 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 Majik. E pa konsa li ye, non. E pa sa ki te objektif la? Non, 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 non. Nou se 2 enterè nou genyen la. Depa Jovenel Moïse ki kenbe sistèm nan, epi depa moun ki mete pye nou, ki mete pye yo sou kou nou. Ou pa t gen menm objektif avèk le reste de l'opposition. Nou gen 2 bagay. Yo, yo gen sèlman depa Jovenel Moïse, nou, nou gen 2. Si w pa voye Jovenel Moïse ale, epi w kenbe sistèm nan, epi sistèm nan tou ret an plas, se lè sa nou pral pran kou wi. Petèt ke se sa yo rele transition de rupture la. Nou, nou vle fè yon transition de rupture. Se sa yo di. E an menm tan tou, vini avèk yon modèl leta oubyen yon tranzisyon pou n divòse avèk sistèm sa a, paske si se konsa w fè l, men kòman yo fè l wi, bon m pale w kòman yo fè l. Bon, fò peyi a konnen bagay yo wi. Chak fwa nou pral pran yon wout pou n libere peyi nou, epi yo voye yon moun enpòtan nan mitan nou. Pa egzanp, yo te voye Pè Antoine Adrien. Lè Pè Antoine Adrien vini nan mitan nou, apre Jean-Claude, nan peryòd bay Jean-Claude Duvalier yo, m te kontan wi, menm mwen m te kontan wi. Se lè m rive kòmsi nan lekòl y ap esplike m bagay la, m di, ah! Kisa k pase? E kounye a, kiyès yo voye pou divize nou? M pa pral pale de bagay sa paske moman. Non, fò pale de li, nou la ansanm, senatè. Non, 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 non. Moman sa a, tout moun mete fòs yo pou nou libere peyi a. Sèl bagay, lè gen de moun ki kwè al fè yon bagay pou yo, swa pou sektè ekonomik, mwen menm m ap reyaji. Sepandan, m pa pè kritik lè m ap pale yon bagay m konnen ki vrè. M pa pè kritik lè gen yon bagay ki bon pou Ayiti, paske mwen m pa ka nan manti avèk pèp ayisyen an. Èske nan sitiyasyon n ye la a, senatè, avèk feblès, tout feblès sa ki genyen nan opozisyon an, ki pa an mezi pou al pale avèk kominote entènasyonal la, paske m konnen, menm si w ap kritike kominote entènasyonal la, w ap tire a boulè wouj sou kominote entènasyonal la, ou rekonèt kapasite yo, wi, pou yo chanje lè choz e M konnen sa, m konnen sa, m konnen sa. Donk, fò w al pale ansanm avèk yo. Donk, nou pa pral pale ansanm avèk yo. Èske n pa riske la a, retwouve nou la a avèk Jovenel Moïse pandan tout 2021 an, jiska 2022, li toujou la paske n pa ka voye l ale? Non, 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 bon m pale avè w. Se sa wi, gen de fwa moun atake nou. On lè m te di, nou p ap devan nan manif yo. Nou p ap anonse manif yo. Ann kite sosyete sivil lan. E pa sosyete sivil de wòch la non. Anonse manif yo pito. Ou pa oblije atake moun yo. Non, e pa atake moun. M ap pote presizyon. Dezyèmman, gen de moun ki atake m. Lefètke m konnen nou pral tonbe nan twou, epi m di, se pa lè bagay la rive nan twou, men menm si moun fache fò m bay verite a. Pa egzanp, ou konn wè lè moun ap anonse manifestasyon nan fen ane, nèg la vin lakay mwen, oh Moïse Jean Charles monchè, nou gen mobilizasyon la ki pral fèt nan fen ane a. Bon mezanmi, m pa fè politik pa aza. Moun nan gen dwa medsen, li gen dwa avoka, l ap fè politik, li pa konprann sa l ap fè a. Epi tou ou gen dwa pale de politik, ou gen dwa fè politik epi ou pa lisid. Fò w lisid an politik e fò w konprann politik lan. Fò w konprann fenomèn sosyolojik yo, fenomèn kiltirèl yo, fenomèn antwopolojik yo, fò w konprann yo. Kisa k pase? Nèg la rive nan mitan mwa desanm epi l vin kote m lakay mwen oubyen l rele m nan telefòn nan reyinyon, Moïse monchè nou pral mobilize soti 21 desanm pou rive premye janvye. A mwen m konn pèp la! Ke kanaval, ke pèp, ke fen dane, ke rara, pèp ayisyen an pa negosye l pou ou. Lefètke w di nèg la non! Ann pa lanse mouvman nan moman sa, li di woy! Men Moïse Jean Charles vle Jovenel Moïse rete. Oh, mwen m konnen echèk la pral rive. Pou m al pran echèk la avè w? Èske nan pouvwa a, Senatè Moïse Jean Charles, menm si se pa Jovenel Moïse, oubyen li kapab Jovenel Moïse tou, ou gen de kontak, de moun ke w konn pale ansanm avèk yo souvan, ki konn gen de bagay yo konn kolabore ansanm avèk ou, pa egzanp, yo kritike w, kòm m ta di w, lè aktivite kovid 19 ou t ap fè yo, se pouvwa ki te ba w materyèl sa yo. Gen moun nan pouvwa ou gen kontak ansanm avèk yo? Bon, ban m reponn. M pa bezwen detaye pou peyi a ka konprann sa. Martine Moïse ki te antre nan kesyon kovid 19, li t ap bay kach ne, li t ap eseye bay dlo klowòks ke l t ap bay nan lari an. On seri de mas sal Martine Moïse t ap bay. Ou te wè yo, senatè, ou wè yo sal? M pa t wè yo. On seri de vye kin, e sa n rele ti bokit isi an, li mete Martine Moïse la prezidans. Si yo te gen materyèl ke nou te genyen, ou pa wè nou bat ni sektè ekonomik nan, ni pouvwa nan kesyon kovid 19 la nan ede pèp ayisyen an? Kiyès te ba w materyèl sa yo? Ah non. Nan pwochèn emisyon m ap di w men èske se yon peyi ki ban nou yo, èske se yon moun ki ban nou yo. Men nou menm, li pa sektè ekonomik e li pa moun pouvwa. Ok? Tande byen sa m di w wi. Non, m pako konprann non. M di w, materyèl ke nou te gen yo, o moman opòten, lè kovid 19 la fin pase nèt, n ap bay konferans pou nou di moun yo, men kote nou jwenn yo. Sepandan, yo pale, gon yon ansyèn senatris ki di, se nan biwo Dèlma 19 oubyen 20 oubyen 20, 24, m pa sonje, ke yo te bay, yo te gen rès kesyon pou kesyon kowona, yo te mete yo, non, maladi, epidemi ki te pase avan, e kesyon kovid 19 la, ok? Kolera ki te la avan. Wi, epi li di, se rès materyèl ke yo te gen pou konbat epidemi sa a, se yo te mete nan biwo nan Dèlma 19 la, ke yo ba Moïse Jean Charles. Lè kowona, lè kesyon kowona a, tande byen wi, oubyen lè kesyon te gen epidemi a avan sa, se dyare moun yo te genyen wi. Epòk sa a, nou pa te menm konnen non materyèl sa a ki jodi a kesyon sa n rele vantilatè lan, atifisyèl. Kach nen. Kach nen, nou pa t konnen bagay sa a. Epi se pa konsa maladi sa te transmèt tou. M pa konn si w konprann. Moun sa yo, jodi a, ki vin avèk koze sa yo, se pou sal imaj nou. Erezman peyi a konprann. Jodi a, kesyon kowonaviris lan, li diferan de kesyon kowona wi. M pa konn si w konprann. Li diferan de epidemi ki te pase avan yo. Nou menm jodi a, lè moun sa bezwen atake nou, poukisa? Se te pou kesyon, nou te nan bagay dola, nou te nan kesyon lavi chè, e bagay te koumanse desann, sektè ekonomik lan te chèche moun pou atake nou. Men pou tout bagay sa yo, nou p ap okipe pèsonn moun, jodi a nou vle ini avèk tout moun, poukisa? Ok, ou pwomèt nou, ou pwomèt nou gon lè w ap di nou kiyès te ba w materyèl sa yo. Men w di se pa ni pouvwa a, ni sektè politik e ekonomik la ki te ba w l an Ayiti. Bon m pran ti pale avè w. Pale non. Kabann ke nou te bay Milo, m pa konn si w te wè te gen lè n t al inogire bagay sa yo. Se pa sèlman Milo non, anpil lòt kote nan peyi a. Gen lopital nou voye materyèl ba yo wi. Sa vle di. Sa w te distribiye yo a, konbyen kòb ou ka evalye yo? Sa, li mande yon kalkil. Paske nou bay kach ne. 1 milyon, 2 milyon dola ameriken? 10 milyon dola ameriken? Non, m pa kwè l nan milyon. M pa kwè l nan milyon. Ok. Epi tou, fò m di w tou, sèl bagay ke nou jwenn isi, se machin yo. Pakèt pikòp ou wè yo, se moun klas mwayèn ki prete nou pikòp. Ok. An nou retounen nan aspè politik la, paske nou pral fini. La, opozisyon avèk Jovenel Moïse, youn ap gade lòt an chen fayans. Youn pratikman pa ka fè lòt anyen. Jovenel Moïse pratikman pa ka dirije peyi a, paske opozisyon an mine peyi a nan men l avèk yon sekans de twoub sosyo. E opozisyon an, bò kote pa l, li pa ka voye Jovenel Moïse ale paske l twò fèb. Èske a yon moman de la dire, senatè Moïse Jean Charles, nou pa anvizaje yon dyalòg avèk Jovenel Moïse pou n gade kote n, sa n kapab fè? Kote ke bò kote pa opozisyon ap gen de konsesyon, bò kote pa Jovenel Moïse ap gen de konsesyon. Sa pa a lòd di jou ditou? Non, non, ann pa pale de sa. Manda Jovenel Moïse fini. E pa vre? Li la nan palè an d'une façon illégale. Jodi a nou rive nan yon faz, entènasyonal la pa enterè ki yo menm make prensip pa yo, yo eseye kenbe Jovenel Moïse. Ok? Nou jodi a, se pa avèk sèlman sou baz òm politik Jovenel Moïse gen afè non, li gen afè avèk peyi a, li gen afè avèk pèp ayisyen an. Se pèp ayisyen an ki di twòp kidnapin. Se pèp ayisyen ki di manda Jovenel Moïse fini. Se pèp ayisyen ki di yo fatige, yo bouke. E Ou wè menm lè Jovenel Moïse ale, fò nou mete an plas moun ki fè sosyoloji. Nou vle pale de sikològ, de sosyològ yo. Nou pa, nou, fò n fè pwogram sikososyal pou moun yo, pou sitwayen yo, paske jodi an, sa k rive Ayisyen yo tout moun pè, moun yo pa ka sòti, moun yo bouke. Mwen m ba w garanti, pou ki sa pa, sa sa pral pote pou yon moun al fè dyalòg avèk yon Jovenel Moïse? M pa kwè sa. Sepandan. Donk ou ekate sa totalman? Nou ekate sa totalman, paske nou rive nan yon faz la a, pa gen anyen Jovenel Moïse ka ofri. Sepandan, m kontan, jodi an, opozisyon an, malgre gen moun ki te fè fuit an avan, e plizoumwen antann yo avèk lòt antite anndan peyi an, pou n vanse pou pi douvan, pou n pa retounen, ou wè nou pa menm bezwen pale de kesyon chwa ki te fèt, ki te mal fèt. W ap avanse nan chwa, w ap avanse nan chwa. N ap pike. W ap avanse avèk chwa sa. Chwa e Mecène Jean Louis a. Ou pa gen pwoblèm ansanm avèk li. Non, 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 men sa m di w. M di w. Ou di sa, wi. Ou di ou pa gen pwoblèm avèk Mecène Jean Louis. M pa gen pwoblèm avèk li. Enben wi, n ap avanse. Mentnan, èske e la, lè w pran e dyalòg ke w di w p ap antre a, èske depa Jovenel Moïse se la solisyon a tout pwoblèm ke n gen la yo? Non. Ou wè m, ou wè m, ou wè m, ou wè m gen rezon. M sot di w, gen anpil moun yo la pou depa Jovenel Moïse, men nou nou la pou 2 rezon. Nou la pou depa, dezyèmman, pou n al rezoud pwoblèm sistèm nan ap fè nou la jodi a. Ou ka fin voye Jovenel Moïse ale, epi nou gen pouvwa pandan 6 mwa, pandan 1 an. Epi, volim lajan moun ki swa nan pouvwa, volim lajan laboujwazi fè la, e pa tout boujwa yo non. Gen nan yo ki nasyonalis. Gen nan yo ki ta renmen peyi a chanje nan sa li la. Men gwoup ki bezwen. Sa k zanmi w yo? Sa k zanmi w yo? Non, m pa gen zanmi. Ou pa gen okenn boujwa k zanmi w? M pa gen zanmi. Oh. M pa gen zanmi. M pa fè sa. M mande w, m mande w. Non, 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 non. Ou sot di m talè a la, ou sot di m talè a la, ou viv an fonksyon de don moun fò w, eksetera. Oh, lè m ap pale w de don moun fò m se laboujwazi? M pa konnen non. Ah, ou pa ta fè sa, monchè. M pa konnen. M ap pale w moun ki anndan estrikti politik pa nou an. Ou sot di, ou sot di se pa tout moun nan laboujwazi ou k pa bon. Petèt ke kapab gen ki bon, ki zanmi w. Non, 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 non. Men se pa yon pwoblèm non, senatè, si yo zanmi w. Non, non, se pa sa. Fò m presize pou ou. Presize. M pa nan fè zanmi, monchè. Ou pa wè moun ap di, mwen jèl madanm kòk, li mesèn. M pa ni mesèn ni madanm kòk. Men m dakò pou yo fè chwa nan yo e yo menm depi sa ka pote lapè pou n jwenn depa Jovenel Moïse pou n tape laboujwazi, nou dakò. Men w pa ka fè politik san zanmi, san alye tou non. Tande, tande, tande. Bon, nou gen moun nou alye l ki swa anndan peyi an oubyen aleksteryè peyi an e nou gen anpil sipò, m te nan eleksyon, men fò m di w byen. Men moun ki ba w sipò sa yo, yo kapab se boujwa, yo kapab rich. Non, nou pa vle sa. Paske m pa vle fè kreye konfizyon nan emisyon an. Lè m te di w sa, m vle pale w de moun ki yo menm tou nan laboujwazi men ki ta renmen gen lapè. Yo pa bezwen zanmi m pou sa. E anpil nan yo, ban m pran egzanp, ban m pran egzanp. Pran egzanp. Bernard Montos t ap kritike pwogram ke m te genyen an. Epi, pitit li di li dakò avèk pwogram mwen an. Alòske m pa janm konnen pitit li a. E se Berman ke m t al wè. Paske li t ap kritike pwogram mwen an. M di Berman, pwogram mwen an se pa pou mwen li ye non. Se pou ou avan tou wi. Li di m, kòman? Ò m gon pwogram kominis. M di Berman ou pa konprann bagay yo. Ou pa li pwogram mwen an? Pwogram mwen an, okontrè, menm jan yon antreprenè dominiken ap fè ap vann 1000, 2000 machin pa ane, ou menm m vle retire w nan vann 200, 300, 400, e se leta ke w ka achte nan men w wi, se pa sektè oubyen se pa klas mwayèn nan ou pa gen kòb. Se sa, mwen menm, nou gon pwogram ke nou vle tout moun benefisye anndan peyi a. Men, nou pa gen lènmi, tout moun ki zanmi Ayiti, nou di se zanmi nou, tout moun ki lènmi Ayiti, nou di se lènmi nou. N ap fini, senatè. Èske apati de jodi a, n kapab di senatè Moïse Jean Charles pral kreye plis sinèji, plis inite nan opozisyon an pou kapab rive a fen yo? Bon, gon bagay, bon m t ap pale nan mikwo, m di w se mwen menm ki pote tèt mwen ba moun opozisyon yo wi. Paske m wè, lè y ap fè bagay yo pa yo menm, m ap fè bagay yo pa mwen menm, manke fòs. E m te di tou, ann voye sosyete sivil la devan. Ou wè, konsèy nou yo, yo vini apre on mwa, 3 mwa, 5 mwa oubyen 1 an. Se sa wi pwoblèm nan. Tout konsèy ou bay, poukisa? Mwen se sèl politik la m fè. Se li tou m aprann. Se e m fè pratik lan tou. Sa vle di toujou nan se sa m ap reflechi. Li diferan avèk on moun, maten li nan aktivite prive l, aprè midi l nan politik. Ò mwen, nou konnen byen pou fè politik pou libere yon peyi, sa mande tan. Fò w livre. Bon, menm pwoblèm pèsonèl yo, fò w, fò, fò, pa fò w bliye yo wi. Senatè, n ap fini. Lè nou rive, limyè wouj vè limen. Ou gen anviwon 30 segonn pou w adrese w dirèkteman, gade kamera w, pou w adrese w a Jovenel Moïse. Trè byen. Pèp ayisyen, jodi a m sot pale avèk nou konsènan sitiyasyon an, m montre nou enterè Jovenel Moïse lè l ap vin avèk kesyon eleksyon oubyen referandòm se pa vre. M montre nou sa pran apeprè 18 oubyen 19 mwa. Dezyèmman, m montre nou entènasyonal lan, ki yo menm ap defann enterè yo, swa enterè pou yo kenbe mache ekonomik lan, swa enterè pou kesyon min pou yo dirije nou avèk sa, avèk enterè pa yo, nou pa vle antre nan lojik sa a. Mande nou, lidè politik yo, sosyete sivil lan, peyizan, elèv lekòl, etidyan, dyaspora, chofè taksi moto, ti machann, moun k ap travay lakay moun yo, moun k ap bay sekirite, polisye, nou tout, nou tout, klas mwayèn, nou gen yon sèl misyon, se pou nou ini nou la jodi a. Poukisa m mande inite sa a? Se atravè divizyon yo jwe sou nou, yo fè youn ap atake lòt, yo fè nou lèd, imaj sa yo lèd pou nou. Lè ke nou ap atake Moïse Jean Charles moun politik yo, nou konnen byen se manti n ap fè. Poukisa nou pa atake moun ki kenbe nou an otaj depi 200 zan? Nou pa wont? Jodi an, kesyon ke nou gen la jodi an, pa t kesyon nan chwa moun, ò, pou mesye oubyen madanm kòk, yon chwa ki jodi an nou fè, nou pa pral tounen fè bak, nou prale pou pi douvan, sèl bagay, pitit Desalin p ap antre nan gouvènman, men m mande peyi an konprann sakrifis nou yo, menm lè nou chita avèk on lènmi nou, se pou byen Ayiti, pou n fè peyi an vanse pou pi douvan. E answit, se pa sèlman Jovenel Moïse n ap voye ale, men n ap rezoud pwoblèm sistèm nan la jodi an, e nou pran yon sistèm de ripti, nou on tranzisyon de ripti avèk moun k ap swiv nou la jodi an pou yo konnen n ap fè dekabèz pou n libere peyi an. M te di w adrese w a Jovenel Moïse, ou adrese w dirèkteman avèk popilasyon an, men m vle tande sa k nan kè w pou Jovenel Moïse an 25 segonn. Ok, nou klè sou sa. La sa Jovenel Moïse dirèkteman w ap pale. Pandan tout manda Jovenel Moïse lan, nou t ap bay konsèy anndan peyi an. Nou te ekri 3 fwa. Nou bay konsèy, nou fè manifestasyon. Okontrè, olye yo tande, yo te tande larezon, se atake yo t ap atake nou. Yo menm voye nou lopital. Tande kesyon an byen. M akòde w 30 segonn pou w adrese w dirèkteman a Jovenel Moïse k ap gade. Sa vle di, lefètke Jovenel Moïse pa t tande, jodi a men li rive nan yon kafou. Li deja twò ta, swa pou negosyasyon ke Jovenel Moïse li menm, pi gwo sakrifis li ka fè, fò l ta kite pouvwa a pou gen yon tranzisyon ki monte e pou pèp la tou al rezoud pwoblèm ke l gen avèk laboujwazi. Paske Jovenel Moïse senbolize sektè sistèm nan se vre, men se tout machin sistèm nan k ap manje nou pèp ayisyen. Se sa k fè nou pran desizyon pou tout moun ini yo pou n al tape laboujwazi, tape Jovenel Moïse pou n libere peyi an, pou n pran yon peyi ke Desalin te ban nou, pou n kreye nou chè mèt, chè mètrès. Tape a pa parèt yon ti kras twò vyolan, paske lè Jovenel Moïse di li pral tape sou do men yo, yo kritike l pou sa. Non, non, non. Lè m di sa, men sa m vle di. M vle di, gen de moun ki pwofite swa vilnerabilite nou menm, swa anpil nan nou ki nan klas politik oubyen nan mas lan, e ki yo menm gen tout kapasite pou yo achte moun, pou yo fè moun fè tenten, pou yo fè nou goumen antre nou. M vle montre peyi an, depi 200 zan tou moun sa yo kenbe peyi an, yo kenbe tout monopòl, se yo ankò, chak prezidan ki ale se yo ki mete prezidan pou nou, ansanm avèk kominote entènasyonal la, se paske yo pa kapab pèp ayisyen. Aprè 1 an nou fin jwi pouvwa, epi 5 an ankò yo mete prezidan pa yo, epi nan 4 an ankò nan leve kanpe, se konsa yo renouvle sistèm nan sou nou. Jodi an, mèt sistèm yo, se pou yo konnen pèp ayisyen an grandi e nou deside pou n ale jiskobou pou n libere peyi a. Mèsi bokou senatè Moïse Jean Charles. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Ayiti sa k ap kuit. Rete ansanm avèk nou sou Tele 20, n ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt sòti. Bonswa. Frè m gen nouvèl. Eh! A byen li ye tonton. Ah bon? Mèsi frè m. Bon, mas la pou pwoteje bouch ou, pwoteje nen w, linèt la pou pwoteje je w. Mèsi byen. Mwen menm, Eric Jean Baptiste, m pral lave mas mwen anvan m mete l. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò. Zanmi chonje lave men w detanzantan. Kont kowona, m pwoteje bouch mwen, m pwoteje nen m e met linèt mwen papa pou l pa pase. Se yon mesaj pati Rasanbleman Demokrat Nasyonal Pwogresis, RDNP, ak sipò Fondasyon Eric Jean Baptiste. Ayiti manman cheri men nou chita.